M ap pwofite okazyon sa pou m salye oditè, oditris ki nan emisyon an, k ap tande emisyon an. M ap salye la bèl madam Betty Belair ki an chè e an nòs avèk nou nan emisyon an. Epi m ap salye tout chofè taksi ki branche nan èpòt Miami, tout chofè taksi ki branche downtown, nan beach la, e tout chofè Disney yo tou, tout chofè Broward yo. Se yon plezi pou n ansanm avèk ou. N ap salye tout manm Vizyon Pwogresis ki branche sou diferan rezo yo, WhatsApp, Facebook. N ap salye zanmi rezo demokratik yo, n ap salye Alyans Sitwayèn, n ap salye tout kamarad ki nan Chili, ki nan Brezil, ki nan tout peyi Dayiti k ap tande emisyon sa. Mwen panse emisyon sa se yon emisyon trè cho. Nou pral eseye gade ansanm avèk Jean Elan pwen ki domine, si w vle, konjonkti politik la o nivo nasyonal, o nivo entènasyonal. E gen kesyon dwa imen an, Jean Elan, ann di 10 desanm, sa fè 70 zan kote yo te pwononse sa yo rele deklarasyon dwa moun, deklarasyon de dwa de lòm, yo te pwononse diskou a, apre 70 zan, e nou menm nan peyi Dayiti, e kote nou ye apre deklarasyon inivèsèl de dwa de lòm ki te pwononse 10 ki te pwononse nan, m di, eskize mwa, m di 10 desanm, se te 11 desanm, depi deklarasyon an te fèt. E ke apre 70 zan, e kote nou ye, mwen m panse nou nan yon sitiyasyon kote gen vyolasyon dwa moun k ap fèt nan peyi Dayiti, libète dekspresyon sa pa respekte, e ke m panse ke gen yon bagay ki pase resamman nan peyi Dayiti, se kote ke Lasalin, kote ke gen yon gwoup bandi, si w vle, sipòte pa de moun anndan gouvèneman ki masakre yon popilasyon sivil, e ke byen ke nou menm nan Vizyon Pwogresis, n ap pwofite okazyon sa pou n salye Gilbert Elispa de Vizyon Pwogresis, kote ke jodi a se 12 desanm, e ke ann di ke se 10 desanm deklarasyon an te fèt, m ap eskize m, mwen kwè oditè oditris yo, apre 70 an, Ayiti pa janm, nou pa gen yon sosyete ki respekte sa rele dwa moun. Gen yon masak ki fèt Lasalin, kote ke nou an kontak avèk yon seri de òganizasyon dwa moun nan peyi Dayiti, e ki k ap, gen nan yo ki prezante rapò deja, gen nan yo k ap prepare rapò pou yo prezante, e gen avoka Hyppolite ki pote plent kont yon tèl masak de popilasyon sivil la, donk se yon popilasyon sivil, men se yon popilasyon pòv tou, se de moun nan katye popilè k ap viv yon sitiyasyon ekonomik difisil, lè m pale de yon sitiyasyon ekonomik difisil, se de moun ki k ap esplwate ekonomikman, yon esplwatasyon k ap fèt de fason a outrans, se yo k ap sibi esplwatasyon a outrans lan, se de moun tou kote, lè n ap pale de vyolasyon, se pa vyolasyon dwa moun sèlman tou, yo vyole o pwennvi edikasyon, yo vyole o pwennvi sante, yo pa gen aksè a sante, yo pa gen aksè a ledikasyon. Se yon seri de moun ki pa gen aksè a letrisite, yo pa gen aksè a dlo potab. Se yon seri de moun ke yo vyole dwa yo politikman, chwa politik yo pa pase. Se de moun ki ann di ke o pwennvi politik ke yo domine. Jounen jodi a nou menm nan Vizyon Pwogresis, nou fè pati de gwoup de moun ann di ki bokou pli konsyan, ki deside pote plent o nivo entènasyonal kont tèl krim ki fèt, si w vle, nan nivo Lasalin, kote ke gen de moun anndan gouvèneman an, tankou delege depatmantal la, e si n ap gade rapò ke ANDDH ki prezante a, kote gen 2 polisye ki enplike, e m t ap tande dcpj oubyen pòtpawòl lapolis la, kote yo fè yon rekòmandasyon pou revoke polisye sa yo, lefèt ke yo te patisipe nan vyolasyon dwa moun ki nan Lasalin, de moun k ap viv yon sitiyasyon de povrete kritik, de moun ki pa gen aksè a sante, ki pa gen aksè a ledikasyon, de moun ki pa gen aksè a dlo potab, ki pa gen wout, ki pa gen elektrisite, de moun k ap viv yon sitiyasyon, k ap viv yon, ann di ke, k ap viv yon eksplwatasyon ekonomik de fason a outrans, de moun k ap travay nan ouvriye, de moun k ap travay nan, ann di de ouvriye, de moun k ap travay nan endistri, e de moun tou, jan nou di a, yo vyole dwa yo, dwa a la sante, dwa a ledikasyon, yo pa gen pyès dwa, dwa pou yo manje, dwa pou yo gen dlo. Pa konsekan, gwoup de moun sa yo, nou deside, nou menm, nan Vizyon Pwogresis avèk yon pakèt lòt òganizasyon, pou nou pote plent kont enplikasyon, non plis yon seri de bandi, men enplikasyon gouvèneman ayisyen an ki pa janm pran pozisyon kont yon tèl vyolasyon. Nou deside, o nivo dizyèm depatman an, nan dyaspora a, kòm nou menm, nou se de sitwayen ki konsène, e youn nan bagay nou te vle di an pasan, se sèl Ayiti nan Karayib la, la pa rekonèt sa rele doub sitwayènte. M p ap pale de doub nasyonalite, depi yon nèg se ayisyen, ou rete ayisyen pou jiskaske w mouri. Nou menm, antanke sitwayen ayisyen konsène, nan dizyèm depatman an, nou deside pote plent o nivo entènasyonal kont vyolasyon k ap fèt de anndan katye popilè yo. Sa n ap swiv anndan katye popilè yo, nèg yo mete yon seri de gwoup gang ame k ap teworize yon popilasyon nan tout katye popilè yo, ke nan nivo Lasalin, ke nan nivo Gran Ravin, tout katye popilè yo se gang! E gang sa yo, sa w ap tande ofisyèl menm o nivo gouvèneman an, se de gang ki lye a Leta, a pouvwa politik la. Lefètke yo lye a pouvwa politik la, pyès moun pa gen aksè anndan katye popilè. E masak ki te fèt Lasalin nan, e jiskaprezan nou menm n ap konpile, n ap prepare dosye, ou pral rann ou kont se apre de moun dan lopozisyon vin bay yon konferans Lasalin, ou pral wè ke masak la fèt. Nan kad sa nou menm, n ap mande tout pwogresis k ap gade emisyon an pataje l pou anpil moun gen aksè. Nou vle enfòme moun yo nou menm nan dizyèm depatman an, non plis n ap konpile dosye, n ap ranmase dosye pou nou pote yon plent o nivo entènasyonal kont vyolasyon dwa moun k ap fèt anndan katye popilè yo, kote gen yon seri de òganizasyon teworis, paramilitè, ame, fòk moun y ap gade televizyon avèk yon seri de zam fann fwa, non plis zam fann fwa, men gen yon lòt bagay tou, si w ap gade sa k te pase 18 novanm, kote gouvèneman ayisyen an, kote direktè lapolis la di ke yon seri de moun t anndan polis la, yon seri de blan, m pa menm di milat, blan, ki vini, k ap tire yon seri de moun nan tèt. M panse ke sa se son de krim deta. Le fèt ke se yon krim deta, nou deside nou menm, o nivo òganizasyon pwogresis, ke l o nivo Ayiti, ke l o nivo entènasyonal, pou nou pote plent kont, non plis kont gouvèneman an, men kont yon seri de òganizasyon tou teworis, paramilitè ki egziste anndan katye popilè yo, k ap teworize yon popilasyon. E se sa nou menm nou deside. Antouka, n ap pran poz. Apre nou fin pran poz la, n ap retounen. E lè nou retounen, nou pral eseye gade ki pèspektiv ki genyen pa rapò a sitiyasyon e vyolasyon dwa moun ki genyen nan peyi Dayiti. N ap raple nou, se te zanmi pa nou, Abel Moïse. E Jean Elan, n ap pran yon poz piblisite epi n ap retounen ankò. E mèsi kamarad Abel. Nou gen avèk nou frè nou, zanmi nou tou, pastè Jean Rémy, ki abitye priye pou emisyon sa a, e nou gen avèk li an dirèk jodi an. Nou te mande misye pou te fè yon ti priyè espesyal pou emisyon an, e a chak fwa ke li posib pou l vin nan radyo a oubyen pou l priye pou nou, e sa fè nou plezi paske nou menm nou se moun ki kwè nan Bondye, nan fòs divin, e nou toujou panse ke le Christ li te pote yon dimansyon ba nou pou n te viv an frè, malgre ke se pa sa nou fè, nou fè lòt bagay. Nou gen avèk nou Pastè Rémy ki pral prezante nou non sèlman les grandes lignes de son église, men tou ki pral kondwi emisyon sa a dans la prière. Ok, Bondye beni w, frè Jean Ilan. Nou vle salye tout oditè, oditris k ap koute nou maten an. Non mwen se Pastè Jean Rémy Dassus, k ap desèvi legliz de Dieu Maison de Prière. E nou konn tande m deja, nou konn priye pou emisyon an. Men aswè a nou live nan estasyon radyo a. E nou pase vizite radyo aswè a. E nou an pèsòn. E nou kontan, nou salye w nan non Jezi de Nazarèt. E kòm tou nou di ou, men adrès legliz nou, se nan 1291 Nòdwès 29èm Street, e nan Miami, Florida, 33000.